Bien-aimé dans le Seigneur, mwen kontan pou mwen avèk ou yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo. Se toujou yon reyèl plezi pou mwen a chak fwa mwen gen opòtinite pou mwen ap pataje kèlke revelasyon ke nou jwenn nan Bib lan avèk ou. Jodi an se dimanch ki 14 novanm 2021. Jodi an pwen ke m ap pale avèk nou se konsènan Apokalips chapit 6. Nou m gen plizyè, apeprè 4 videyo de Apokalips 12, men mwen ta sipoze fè yon senkyèm, men jodi an mwen di non fò m kanpe pou m kapab pale de Apokalips 6, paske li genyen prè de 3 mwa depi nan Facebook mwen te ekri de sa, mwen di ke Letènèl di genyen 4 so ki deja ouvri. E mwen t ap, m di m ap pale de sa nan yon videyo, men m potko janmè gen opòtinite pou m fè sa. Men jodi an m di non, fò m pale de Apokalips 6, paske li vrèman enpòtan pou pèp Letènèl lan kapab konnen nan ki tan ke yo ap viv. Frè ak sè m yo, mwen ap pwofite remèsye chak moun ki toujou pataje videyo yo ak yon fanmi, ak yon zanmi. Lè w fè l, ou pa fè l pou sè Fabyèn, men ou fè li pou travay papa w kapab ale vè lavan. W ap jwenn benediksyon nan sa. Lè w pataje l ak yon fanmi. E si ke ou, sa w tande yo, ou aplike yo, sè Fabyèn toujou di w, ou va gen yon etènite ki byenerez, ki p ap jamè malerez. E youn nan bagay tou, lè w pataje, anpil moun kòmante nan videyo, men lè ou like videyo an tou, ou pèmèt ke YouTube kapab share li tou avèk lòt moun. Ou konprann, plis moun kapab wè l. Paske li vrèman enpòtan, sitou nan fen tan sa n ap viv lan la, li vrèman enpòtan. Jan mwen di an, m ap fè lekti pou nou, se nan Apokalips 6, ki di ke, Je regardais quand l'Agneau ouvrit un des sept sceaux, et j'entendis l'un des quatre êtres vivants qui disait comme d'une voix de tonnerre, wè, comme d'une voix de tonnerre. Tonnerre, nou konn sa k tonnerre. Viens. Je regardais et voici parut un cheval blanc. Celui qui le montait avait un arc, une couronne lui fut donnée et il partit en vainqueur et pour vaincre. Quand il ouvrit le second sceau, j'entendis le second être vivant qui disait, Viens. Et il sortit un cheval roux, celui qui le montait reçut le pouvoir d'enlever la paix de la terre afin que les hommes s'égorgeassent les uns les autres, et une grande épée lui fut donnée. Quand il ouvrit le troisième sceau, j'entendis le troisième être vivant qui disait, Viens. Je regardais et voici parut un cheval noir, celui qui le montait tenait une balance dans sa main. Et j'entendis au milieu des quatre êtres vivants d'une voix qui disait, une mesure de blé pour un denier et trois mesures d'orge pour un denier, mais ne fais point de mal à l'huile et au vin. Quand il ouvrit le quatrième sceau, j'entendis la voix du quatrième être vivant qui disait, Viens. Je regardais et voici, je regardai et voici parut un cheval d'une couleur pâle. Celui qui le montait se nommait la mort et le séjour des morts l'accompagnait. Le pouvoir leur fut donné sur le quart de la terre pour faire périr les hommes par l'épée, par la famine, par la mortalité et par les bêtes sauvages de la terre. Byeneme, avan mwen toujou monte, mwen toujou priye, se jis pou amelyore tan. Gen yon byeneme ki te kòmante nan yon videyo, li di m, mwen pa bezwen ap kouri pou tan, paske nou, lòm yo pran anpil tan pou yo gade, pou yo gade film, pou yo gade foutbòl, lòt bagay. Men, pawòl la enpòtan tou. Wi, mwen dakò. W ap wè, vrèman vre, nou ka pran tan nou gade de bagay, paske lontan, lontan m te konn gade yo. Men kounye a, sè Fabyèn pa gen tan. Sè Fabyèn vini yon esklav. Sè, yon esklav, li pa gen volonte. M pa konn depi kilè m gade yon film. M pa konn depi kilè m gade yon film. Sa m tande se ti mizik. Petèt dèfwa si m nan YouTube, m gen dwa pase, m tande yon videyo. Si mwen wè se yon bagay ki enpòtan, si mwen wè petèt se sa k ap di an, lespri m pran plezi ladan l, m gade l. Si lespri m pa pran plezi ladan l, m pa gade l. Se konsa, m pa konn depi kilè m gade. Lontan, m te konn nan gade match, bagay foutbòl. M te gen ekip prefere, se te Ajanten. Bon, bagay sa yo m pa konnen. Yo pa egziste pou mwen ankò. Paske kounye a la, m ap travay pou mèt mwen, m vin yon esklav. Sa l di m fè, se sa m fè. Se konsa ke li ye. Li vrèman bon, but nou wè dèfwa vrèman vre, nou pran tan pou nou gade tout lòt bagay. E ban m di nou byen sensèman, depi ou se yon moun ki o sèvis, kit ou te yon pastè, ou te yon evanjelis, ou te yon kondiktè oubyen yon kondiktris de kilt, yon moun k ap dirije sèvis. Depi w se moun k ap fè sèvis, ou usher, tout moun sa yo dwe moun ki konsakre. Se moun ki konsakre ke yo ye. Se pa nan jou ou konnen ou pral dirije sèvis lan samdi oubyen dimanch lan, kounye a la pou yon jou avan e lè sa pou w ap nan jèn ap priye. Non, ou dwe toujou mennen yon vi ki konsakre. Se konsa l dwe ye. Men nou wè se pa sa nou wè. Men Letènèl ap restore legliz lan. Glwa, alelouya. Jan mwen di a, mwen te ekri nan paj Facebook mwen, se te m byen kwè an jiyè, mwen te di gen 4 so ki deja ouvri nan Apokalipsis. E nan yon lòt pòs ke mwen te ekri nan Facebook, mwen te di ke kowonaviris se premye so. Gen moun ki pa dakò avèk sa paske yo ale yo fè konnen bon, an 1918 te genyen yon viris, la grip espanyòl oubyen Spanish flu. Men m ap di w, se de bagay ki konplètman diferan. Nou pa kapab konpare l. Se pa menm tan. Paske nou nan fen tan. Jan mwen sot li l pou ou an, nan Apokalips 6 lan, premye cheval lan se yon cheval blan. Kisa li gen nan men l? Li gen yon ark nan men li. Epi yo ba li yon kouwòn. Yo ba li yon kouwòn. E li pati an venkè. Wè, li pati, li pati nan mond lan. Kisa pou l fè? Pou l venk. Ban m di w byeneme, mo ark lan nou wè an, si nou konn gade ansyen film ki te konn genyen lontan yo, nou te konn wè lè moun ap tire de flèch. Ark lan se yon bagay nan jewometri nou aprann sa tou. Ark lan se yon bagay kòmsi li fèt konsa. Li kapab fèt an bwa, epi li gen chak ti pwen sa yo, epi li gen yon kòd ki pase de pwen sa a, de pwen A konekte a pwen B. Epi nan mitan l, yo ka mete flèch ladan li, epi yo itilize pou tire, pou lanse de flèch. Se sa ke nou wè. Moun ki monte cheval lan, li gen ark lan, epi tou, li genyen kouwòn nan. Ki sa l la l ap fè pou l venk? Se sa k fè, ou pral konprann ke kowona, kouwòn, se menm mo an li ye. Se sa k fè, nou pa ka di Spanish flu, puiske an 1918, se menm bagay la an 2019, lè kowonaviris fè aparisyon l, se pa menm bagay. Youn nan bagay nou dwe remake, frè ak sè m yo, so sa yo, nan chapit lan l montre so yo ouvri. Men, mwen pa wè ki kote yo make ke so sa yo fème. E so sa yo, se ti yon avangou de sa k gen pou rive. Sa k fè anpil lidè evanjelik pa reyalize sa, se paske yo toujou di w depi ou fin kite Apokalips 4, legliz gentan anlve. Ki se manti. Sè Fabyèn manti, di manti, e m demanti l. Nan Apokalips 6 lan, jan m di an, mo kouwòn nan. Ou wè nan lang yo, gen evolisyon ki fèt nan lang yo. Paske nan tan ansyen an, se te chif. Men lè yo vin vini avèk lang, kòmsi lè l te kòmanse an, gen de chanjman yo fè nan lang nan. Ann pran egzanp, tankou kreyòl. N ap wè, tankou m ap sonje lè m te piti, fason nou te konn ekri kreyòl, byeneme. Nan tan sa a la, nan 2021, gen anpil chanjman yo fè nan lang kreyòl lan. Fason nou te konn ekri e mo kreyòl, pa vre? Se menm jan tou. Nou dwe konprann sa. Ou wè mo kouwòn nan, nan ansyen lang franse an, ou konn kòman l te ekri? Kouwòn nan te ekri C-O-R-O-N-E. N E. Men, nan lang franse an la, li ekri C O U R O N N E. Men nan ansyen franse an, li te ekri C O R O N E. E an laten, menm kouwòn sa a, li rele kowona. Li ekri C O R O N A, kowona. Se menm bagay la. Se sa t fè, an 1918, te gen Spanish flu. Pa t gen kowona. Paske se pa t menm. Se toujou viris. Men, yo pa vle di menm bagay. Nan fen tan sa la, se so sa ki ouvri avèk kowonaviris. Sè Fabyèn pa ka di w men konbyen tan. E sa t fè w pral wè ke Spanish flu te dire 2 zan. E pandan 2 zan, si w ap fè rechèch, ou pral wè, sitou Ozetazini, w ap wè genyen mwens moun ki te mouri Ozetazini ke kowonaviris lan la nan 2021. E nou ta sipoze gen mwens moun mouri nan ane sa. Nou pa ta sipoze gen plis moun mouri ke Spanish flu. Paske kounye a, nou ap viv nan yon mond ki evolye e gen anpil medikaman, gen anpil bagay kòmsi yo te genyen nan, ki genyen kounye a, ki pa t genyen an 2018. Men li te kontwole, li te dire 2 zan e te genyen mwens moun mouri. Kounye a n ap viv nan yon tan, gade bagay yo tèlman jan li, monn lan vin evolye, vin chanje, genyen plis moun ki mouri Etazini. E kowonaviris kòmanse de 2019, 2020, 2021, men 2022, jodi an 14, nou rete apeprè yon mwa, kèlke 2 semèn, yon mwa 2 semèn konsa, pou nou antre an 2022, si Dye ve. Ou wè sa ki pral dire 3 zan. E pou jis kounye a, kowona ap fè dega. Se jis pou montre w, 2 mo sa yo dwe mete atansyon sou yo, se mo ak lan avèk kouwòn nan. Paske kouwòn nan, gen plizyè tip de kouwòn nan mond lan nou konn wè. Nou wè gen kouwòn kòmsi lè moun ap gradye, gen senbòl de kouwòn son senbòl de otorite, kòmsi moun ki sou cheval blan sa genyen, li gen otorite. Paske kouwòn nan son senbòl dotorite ke li ye. Se sa k fè, li ba li e kouwòn nan, li gen ak lan, li gen kouwòn nan, epi li pati. Wè, li pati nan mond lan, se sa k fè nou vin gen yon pandemi. Paske, epidemi, se lè tankou si gon maladi, li rete nan yon sèl kontinan oubyen nan yon sèl peyi, men yon fwa l pwopaje nan tout mond lan, paske cheval sa a, blan an, moun ki te sou li an, li pati pou l venk, pou l genyen, e li gen pouvwa, li gen otorite a, li gen kouwòn nan nan men l. M te di w kouwona, se kouwone l ap kouwone moun. Ebyen, lè moun sa avèk ak li kenbe nan men l, l ap lanse de flèch, gen moun ki ka aten de flèch lan k ap tire an, men li pa mouri paske li pa t ne pou l te mouri. E sa t fè gen moun ou ka pran kowona men li pa tiye w paske w pa t ne pou te mouri. Ou ka aten de flèch lan vrèman vre k ap tire an paske lè flèch la ap tire li ka pran moun, diferan moun. Men li pa ka tiye w paske w pa t nan lis pou te mouri an. Men se sa kouwòn nan ap, se sa kowona ap fè. L ap kouwone moun. Moun ki sou cheval sa, l ap lanse de flèch. E sè Fabyèn pa konnen pou konbyen. Si Letènèl ta di m pou konbyen tan, m ka vin la m di w pou konbyen tan. Men li pa di m pou konbyen tan. Li ede m a konprann li. Sa se premye so an, se cheval blan ki pati pou l venk lan avèk ak li ak kouwòn nan. Se sa l vin fè. M di w mo laten an, se kowona li vle di. So, se sa k fè menm si w tande y ap di w se lòm ki kreye kowona, toujou mete sa nan tèt ou. Pa gen anyen k ap fèt sou tè sa si Letènèl pa bay otorizasyon pa kite l pase pou l fèt. Tande? Paske Satan pa kreye anyen. Satan itilize tout sa kòmsi Letènèl li kreye yo, li itilize yo pou l fè afè pa l. Men pa gen anyen. Sa ki koz dèfwa Satan kapab fè yon seri de bagay. Se paske nou nan dezobeyisans, nou pa tande, ki fè lè konsa, gen de bagay ke Letènèl akoz, e sa fè gen pafwa yo di w kòmsi Satan se frè Letènèl li ye, li itilize, paske Letènèl se byen, li pa gen anyen de mal nan li menm. Gen moun ki konn ap di, bon, poukisa depi lè Satan te fin sedwi Èv, Adan e Èv, li pa tou fini, oubyen depi lè Satan te nan syèl lan, li te dezobeyi, l fè sa l fè an, Letènèl pa t tou chase l, tou tiye l. Men se menm li menm Letènèl itilize lè moun ap fè sa ki mal. Paske Letènèl pa gen mal la nan li menm. Kòmsi, yon fwa Letènèl di pa fè tèl bagay, kounye a la ou fè, Satan gen pouvwa l ka fè nenpòt bagay avèk, paske ou pa t tande, ou an dezobeyisans. Kounye a l ka vini, li di w, wè, sa w di fè, e pa sa l fè. Li aji konsa. Se konsa ke nou dwe wè l. Sè Fabienne di w, premye so an, se kowonaviris nan Apokalipsis, paske gen 4 so ki ouvri. Dezyèm so an pou nou wè byeneme, pou nou konprann byen, cheval wou sa ki monte an, ki pouvwa yo ba li, se pou l anlve lapè dan lemonn. Sa vrèman enpòtan, frè m. Ou wè nan mond lan n ap viv lan la, pa gen lapè nan lemonn. Nan nenpòt peyi ki sou tè an, pa gen lapè kounye a la. Paske moun ki sou cheval sa, pouvwa l gen an se pou l retire lapè. Lapè se pa yon bagay ou ka wè. Lapè se pa yon moun ke w ka manyen, ou ka touche. Men lapè sa t fè Kris pral di ke, je vous donne ma paix. Pandan m di pa gen lapè dans le monde, men moun ki konekte nan Kris tout bon vre, nou gen lapè. Ou konn sa k fè nou gen lapè? Paske lapè nou pa depan de mond lan. Lapè nou pa depan de mond lan. Lapè nou soti nan Kris. Lapè nou soti nan Yahweh, nan Letènèl dèzame. Se la lapè nou soti. Je vous donne ma paix. Se sa Jezikri, Yeshua HaMashiach, te di. Je vous donne ma paix. A vle di li gen pè. Se li k pwokire lapè. Li pa bay lapè a menm jan mond lan ap bay lapè. Mond lan bay lapè. Men lapè pa Kris lan, li diferan de lapè ke mond bay lan. Je ne vous la donne pas comme le monde. Ebyen, frè ak sè m yo, vèsè 2 an la, vèsè 4 lan, nan Apokalips 6 lan, pa gen lapè dans le monde. Se sa k fè nou wè genyen tout pwoblèm de vyolans nan mond lan, lè n ap gade sa k ap pase an Ayiti, men dosye Ayiti an se dosye li nan pla men de Letènèl, kwè lè pou l aji an, lè w ap wè l ap ouvri. So se konsa ke li ye, pa gen lapè dans le monde, paske cheval wou an, moun ki sou li an, pouvwa ke li gen an, se pou l anlve lapè. Li retire lapè nan mond lan. Se sa k fè w wè, byeneme, frè ak sè m yo, ou menm k ap sòti, ki pral travay, se pou nou toujou priye, remèt jounen nou bay Letènèl. Mande l pwoteksyon pou l kapab kouvri nou, gide nou. Paske nan mond lan la n ap viv lan, pa gen lapè nan mond lan la ankò. Ou ka sòti, moun nan kanpe la, li nan sobre an, nan stasyon tren an, l ap tann tren an, oubyen li nan stop bis lan, bòs lan. Kounye ou wè moun nan sot kote l soti ak yon revolvè l ka tire sou li, oubyen li soti kote l soti, li jis, li ponyade moun lan. W ap gade pou wè sa k ap pase nan lòt peyi, se zam moun ap tire. Paske pa gen lapè. Pa gen lapè. Men moun sèlman aktyèlman nan mond lan la ki gen lapè, se moun ki konekte tout bon vre nan Letènèl ki gen lapè. Paske lapè pa yo an, li pa depan de mond lan. Paske Kris, li se lapè. Si w konekte, m konekte nan Kris, m gen lapè an tou nan mwen. Se konsa nou dwe wè l. Twazyèm cheval lan, nou wè ki parèt lan, kisa l di? Se yon cheval nwa. Cheval blan, cheval wouj, cheval nwa. Kisa nou wè? Se li menm kisa? L ap mezire. L ap mezire. Et j'entendis au milieu des quatre êtres vivants d'une voix qui disait une mesure de blé. Ble se senbòl abondans. Ble kòmsi nouriti, manje. Ebyen w wè l ap mezire. Kòmsi jan te gen an abondans, moun ap gaspiye manje, pa pral gen gaspiye manje ankò. Men youn nan bagay pou nou vrèman prete atansyon ak li. Kowonaviris kòmanse nan yon peyi, epi li pwopaje nan tout lòt peyi. Dezyèm bagay, lapè an, pa gen lapè, so kounye a gen plis vyolans, gen plis mechanste. Li kòmanse nan yon peyi. E sa t fè m di w an Ayiti sa w wè k ap pase an la, pa panse ou menm k ap viv Kanada, ou panse w alèz. Li jis poko rive Kanada. Tout bagay yo pran nesans nan yon peyi. Sa kòmanse an Ayiti. Men pa panse paske w Etazini an ou panse w dan le ben. Li poko rive Etazini. Men pral gen menm vyolans lan. Pral gen menm vyolans lan an Ewop, Kanada, Brezil. Paske tout pran nesans yon kote epi l pral pwopaje. La, nan twazyèm nan, cheval nwa la, se famin ki pral genyen. Tande? Tout ap pran nesans nan yon peyi epi w pral wè se tout lemonn ki pral gen pwoblèm manje. Mwen lè m pale avèk fanmi m genyen ki andeyò, ki an Ayiti, m ankouraje yo pou yo plante. Paske l ap di. Sitou peyi ki ap enpòte achte nan lòt peyi yo, li pral vrèman di pou yo. Li pral vrèman di pou yo. So se sa ke li ye, se yon senbòl paske la nan vèsè 6 lan, une mesure de blé pour un denier. Y ap mezire. Y ap mezire. Manje, manje ap mezire. P ap gen an gran kantite ankò. Se sa li ye. Men, m oblije ale tou dwat avèk ou nan vèsè 8 lan. Li di, je regarde un cheval couleur pâle, celui qui le montait se nommait la mort. Cheval pal lan, li menm, kòman l rele, se lamò. An menm tan tou, pi ba nan menm vèsè 8 lan, kisa ki koz, kisa ki, ki moun ki pral fè pati de moun k ap mouri sa yo nan katriyèm so an? Li mansyone l ba ou la. Moun k ap mouri pa lepe yo, moun k ap mouri pa famin, ou tande? Moun k ap pa la mòtalite, wè, mòtalite, moun k ap mouri nan viris lan la, moun k ap, e moun k ap mouri pa les bêtes sauvages de la terre. Gen bèt ki ka pike w, ou ka mouri, les bêtes sauvages de la terre. Ou tande m? Jodi an la, mwen wè 4 so sa yo avèk ou, paske se sa Letènèl te revele m depi jiyè, ke gen 4 so ki ouvri. So, rezilta katriyèm cheval sa, se ki pral koz on ka moun mouri. E sa l te di, wi, nan vèsè 8 lan. L'accompagne, le pouvoir leur donné sur le quart. On ka moun nan mond lan. On ka moun nan mond lan k ap mouri, men kisa k pral koz ka moun sa yo nan mond lan ap mouri? Se kowona, se vyolans, paske l mansyone pa lepe. Epi apre sa, se kisa ankò, sè Fabyèn di? Vyolans. Famin, bèt sovaj. Se sa k pral parèt. Mwen kontan, li deja 25, mwen kontan pou mwen te avèk ou. Se sa ke mwen te vle pataje avèk ou nan Apokalipsis pou m te fè w konnen ke pa okipe moun ki di ke kowonaviris se yon viris ki parèt menm jan sa te fèt an 1918. Se yon bagay konsa konsa. Li pa yon bagay ki konsa konsa. E nou pa konn konbyen tan l ap dire. Paske se so ki ouvri, m pa wè ki kote so yo fèmen. Petèt si Letènèl vle revele pou l di men konbyen tan l ap dire. L ap dire. Men se so yo. Nou nan fen tan, se rete vini pi pre Bondye. Se pa tan pou n ap jwe, pou n ap griyen dan, pou nou nan fèt, yon seri de bagay. Paske nou nan fen tan. Apokalipsis, mwen kontan pou mwen te avèk ou. 4 so yo ki ouvri. Pa bay tèt ou pwoblèm pou sa k ap pase an Ayiti, paske l pral rantre nan lòt peyi yo tou. Ou wè akoz de pwazon sa y ap enjekte nan moun, li pral rann moun vin vyolan anpil. Li pral aji sou anpil moun. Lè w soti nan lari, ou pa bezwen gen pwoblèm ak moun, ou soti ou pa rantre. To vyolans nan toupatou nan mond lan pral ogmante paske pa gen lapè nan mond lan. Yo retire lapè a. Se sa m te vle pataje avèk ou. Renmen videyo yo konsa pou Facebook kapab pataje li. E kenbe pye Letènèl fèm. Soufri. Soufri. Gen rekonpans pou moun ki asepte pou yo soufri pou Kris. Mwen kontan pou mwen te avèk ou. Pwochèn videyo an ma tèmine Apokalips 12 pou ou. Se yon videyo ke ou pap regrèt tou. Mwen kontan, se te zanmi w, sè Fabienne Régis. Rete avèk lapè, ke Letènèl kapab gade w, ke Letènèl kapab kouvri w. Mwen kontan pou mwen te avèk ou. Se te yon reyèl plezi. Babay.